Sa w wè, nèg ap chache pou mwen, mwen Anel Belizaire ap Simon Senatus. Nou sèl peyi Dayiti, sèl peyi Dayiti pou fè nwa pou mennen yon moun ki nan limyè. Qu'est-ce que ça veut dire? Hein? Lòske m pral, m kandida, m pral fè eleksyon m Kwadèbosal, yo di m fò m pale a chèf de gang Kwadèbosal. Kiyès yo ban m telefòn pou m rele Anel Belizaire wi. Senatus Jean Renel ki di m wi. Pou m fè kanpay Kwadèbosal, fò m pale avèk Anel Belizaire. Alò kounye a pou m ap, pou m ta tande Anel Belizaire ki t ap pran 400 mil kout nan men moun, nan men gang, ki batay k ap tiye youn lòt anba a, k ap tiye malerèz ak malere k ap vann anba a, pou m ta vle Senatus Jean Renel al okipe de Arnel Belizaire. Qu'est-ce que ça veut dire? Ou pa sa l ka di? Blofè. E sa l ka di wi. M se blofè. M pa ka di anyen ankò. Paske m pa nan gang, m pa nan dwòg, m pa nan vòlò, m pa nan kòripsyon ak nèg isi. Maintenant je peux me faire des ennemis. Des ennemis pour une bonne cause. Et croyez-moi si vous voulez, m te byen avèk tòj mwen anba sou mwen. Trè byen avèk tòj mwen sou mwen. Mentnan m ap fè yon sèvis de sosyete, m ap fè sèvis sosyete a nòmalman. Men, jan moun yo di l la, e pa tout chen dyapo pou w ap veye, voye veye tèt ou dèyè pou w ap gade. Tande? Epi tout moun konn tout moun nan peyi a. Gen moun depi yo pale yo konn kiyès ki peye yo pou yo pale. Gen moun depi yo pale, yo konn kiyès ki peye yo pou yo pale. Gen moun ki pafwa oblije kache pou pa ka pale. Paske si te gen lajistis, lajistis te serye, lè konsa t ap met men nan kòlèt yo anndan peyi a. Sa pa ka kontinye konsa. Mentnan, mwen gen chwa wi. Chwa pou m tounen anba m al fè travay mwen yo, oubyen chwa pou m ret nan biwo m, oubyen pou m kanpe a distans pou m fè travay la. Men m ap fè l. M ap fè l paske yo te ban m manda pou m fè l. Gouvènman reponn rapidman avèk batay ke l ap mennen an. Mwen premye minis lan, premye minis AI a, ki pale avèk sosyete a pandan semèn nan. Mwen wè komisè gouvènman an ki vrèman fache. Paul Eros Villard. Paul Eros Villard. Mwen wè sekretè deta a la kominikasyon ki pale tou. Eddy Jackson. Eddy Jackson Alexis. M pral pèmèt ou zanmi oditè an tande pozisyon otorite gouvènman yo. Yo di gen lòt bagay ki pran, gen anpil lòt desizyon k ap pran. Men sa k enpòtan, fò nou kòmanse konprann la loi est une pour tous. Mwen redi l ankò, Lèzetazini Damerik resevwa tout moun, tout kategori moun pa jou lakay li. Men kèlkeswa nan peyi l soti a, depi w desann avyon an, nan èpòt la, nan imigrasyon an, yo di w pa itilize telefòn, pa gen moun ki ka itilize telefòn. Paske lalwa, se li ki ap renye nan peyi sa a. M al o Chili, se menm bagay la. Lè m gade Chili, m wè tèt mòn nan Chili. Tèt mòn, men m wè l menm avèk pa nou an. Sèlman tèt mòn pa yo a vè ak pyebwa. Yo pa dakò moun konstwi sou li. Men pa nou yo, nou konstwi sou yo paske lè moun nan dezòd, pa gen moun ki ka met lòd. Jodi a, mwen panse li enpòtan pou n pati pou nou rive atenn destinasyon lòd sa a. E pou n fè l, ap gen anpil kriye, grinsman de dan, kapab menm gen asasina. Si Bondye ta pèmèt li. Men, sa n konnen, travay pa nou an, n ap fè l, n ap rive. Konfli pèsonèl ak pèp isi. Dayè, pou yon senatè Delva ke di m gen pwoblèm pèsonèl avè l, se yon kòlèg ki p ap janm fè yon lwa san l pa vin kote m pou l mande m gade lojistik la pou li. Se premye moun ki di m ane pwochèn n ap vote m kòm prezidan Sena. Li siyen menm ban mwen pou di n ap vote m kòm prezidan Sena. M pa al nan bal, bal pa aktivite m. Se li ki li envite mwen nan bagay Ritz Kinam pou m al nan bal li. M pase m salye l e m ale. Donk, se pa gen bagay pèsonèl k ap regle la a, dotanplis yo di pou bagay dezòd. Sa konprann? Donk se bagay peyi k ap regle. Majistra Clermont k ap tande nou Tomazo, nou salye w. Nou salye Michelin Jean k ap tande nou sou Latranblè. Majistra Rony Colin, Keller premye minis ki di nou alekout. Majistra Rosemila Arcahaie ki di nou li alekout. E tout baz Arcahaie nou an, nou ap salye nou. M ap salye Pierre Renel René ki branche, bon sa Pierre Renel René bon bagay, ki branche e m zokiki alantèn. Mwen pral pèmèt 2 jèn gason, mwen met 2 jèn nan rejyon an wi, mwen m se granmoun m gen 46 ans, men se 2 jèn m ap antrene, m ap antrene nou pou omwen nou vin itil sosyete a, men pa pou n al peri sosyete a. Nou pral gen pou n fè analiz de dispozisyon ki pran la yo, retonbe yo, kisa peyi a kapab espere de sa. Men avan, gon zanmi ki di m ki sou anba Touprè Lakay pale de dosye Konatel la. M ap sèlman envite zanmi an al retande entèvyou m nan. E gade nan entèvyou a byen, èske m janm di ki kote sous mwen ye? Kiyès ki ban m enfòmasyon? ki kote m t al dèyè enfòmasyon. Mwen se yon senatè de la Repiblik. La constitution dit, personne n'a le droit de forcer le journaliste à révéler ses sources d'information. Jounalis wi, vwa yon senatè de la Repiblik ki gen pouvwa an deyò menm de sa komisyon, an deyò menm de son asanble, pou l angaje tout ankèt sou tout sijè ki denterè nasyonal ou denterè jeneral. Tande byen wi, m di, Un sénateur de la trempe de sénateur Jean Renel Senatus, Tonton Félix ap tande m. Li yo konnen que le journaliste, personne n'a le droit de contraindre le journaliste à révéler ses sources d'information. Ça c'est la constitution. Si l konsa pou jounalis lan, ale wè yon senatè de la République ki gen yon immunité politique ki pèmèt li kapab envestige tout sou tout sijè d'intérêt national, général ou collectif. Mwen menm, mwen gen enfòmasyon, et mon information a été collationnée, enfòmasyon yo rekonèt kòm vrè pa plizyè moun ki endekse nan kad ankèt travay ke n ap fè a. Il n'est que d'attendre, puisque nous ne sommes pas juges d'instruction, repons lan l ap vini. Men pou zanmi sou rezo yo k ap mande lis la, pou jounalis yo k ap mande lis lan, m pa ka ba nou l san ke m pa depoze l devan Sena a. N ap depoze l devan Sena a madi. W ap genyen lis lan pou n al chache tonton, matant, kouzen, finansè Anèl yo, bayè, moun k ap finanse l yo, pou n konnen kòman sa ye. E pou lòt chèf gang yo, fòk omwen yo konprann gouvènman an fè yon bagay yo rele komisyon de dezarmeman. M pa kwè ladan l vre non, paske m kwè dezarmeman ap vini avèk de trè bòn lwa, se lwa k pou gide n nan sa n ap fè a. Cependant, il y a une fenêtre qui est ouverte ke nou kapab gade kòman n kapab eksplore pou nou gade kijan nou kapab itilize l pou n sòti nan sa nou ye la a, paske m pa kwè gen yon jenn gason ak yon jenn fi ki ta aksepte pou l rete chak voye tounen pou senatè sa ap voye 50 000 goud ba li, epi pou lè l ap rale manchèt touye moun, rale zam touye moun, pou l ap bay pitit li manje lajan san. Fò n fè yon ti kalkile. Fò n fè yon ti reflechi. Fò n gade kote n prale. Fò n gade tou, èske nou ap ka kontinye konsa? BIC, yon ti kalkile, epi Lax Guven Cadet ak Regulus ap tounen pou analize rapidman les dispositions. Mwen m ap fè silans, m p ap okipe l, men m ap fè sa m gen pou m fè dans la droiture. D'ailleurs, je crois en Dieu. Si m kwè nan Bondye, gen bagay m p ap fè. M pa pastè non. M pa pastè. M se yon avoka. M poko etidye pastè. M te vle etidye, m poko etidye. Teyoloji. Hein? M etidye journalisme, m fè dwa, m fè jesyon, m etidye ferronnerie dans l'informel. M al aprann soude dans l'informel. Men m pa pastè. E se pa vokasyon m tou. M panse m plis fè dwa pi byen ke si m te pastè. Donk chak moun gen bagay pa yo pou yo fè nan sosyete a. E se sa k fè ekilib la. M pa pastè non, men m panse gon fason pou n viv. Nou pa ka nan viv nan kase ponyèt moun. M pa pastè, men m pap pran jenn ti gason pou met zam nan men yo al fè resèt nan men machann 3 fwa pa jou. M pa pastè. M pa pastè. M se on avoka. M ka kite Sena a m al plede. M ka kite Sena a m al fè avoka konsèy nan yon bank. M ka kite Sena a m antre nan biwo m, Lax ak Regulus m ap prepare la a, m prepare dosye m voye al plede. Hein? Jeffry k ap vin jwenn nou k fè dwa, m ka prepare dosye m voye al plede. M pa pastè, m se yon avoka. Men m gon moral pou Lax ak Regulus k ap gade m, pa wè lè m pran 5 goud nan men yon kliyan, m ap pran 5 goud nan men moun ki li kon kliyan, epi pou m ap fè magouy, pou m ap bay pitit mwen manje pwòp move maladi, pou m ap fè pitit mwen manje pwòp sipriz. Gen yon jan pou n ye, gen yon moral pou n genyen anndan fanmi n, anndan sosyete a, anndan politik la tou dwe gen moral. Gang yo pa vote nou pou yo rete nan gang. La morale politique. Chèf bandi yo pa vote n pou yo rete chèf bandi, pou yo mouri ladan l. Yo vote nou pou n chanje vi yo. E chanje vi yo, se ba yo pwofesyon, ede yo entegre anndan sosyete a pou omwen yo vin itil peyi a. Nou fini. Jodi a. Nou kontinye avèk analiz yo. E mwen menm fòk mwen di nou lè mwen fin tande alò senatè Jean Renel Senatus ki li menm madi genyen pou li prezante rapò travay li bay komisyon an e se swit a sa si tout fwa donk majorite manm komisyon an yo adopte oubyen yo antann yo sou travay lan, y ap genyen tou pou yo transfere l bay asanble. Asanble. donk senatè yo ki a genyen pou deside sou li. Men sa ki enpòtan e sitou, lè m fin tande otorite yo, mwen tande sekretè deta kominikasyon an, mwen tande komisè di gouvèneman, mwen tande egalman premye minis lan, men fòk mwen di nou ke mwen menm m pa tèlman ap tann anyen. M pa tèlman ap tann anyen, e pou ki rezon? Se nan moman nou ap viv la, bandi yo tèlman devlope sa k rele yon estime de soi, yo tèlman konprann ke yo genyen pouvwa, e efektivman yo genyen pouvwa paske yo defye donk tout estrateji, si an reyalite estrateji yo se pa tan de estrateji kòman pou yo te fè simagri, yo defye yo. Donk yo tèlman devlope sa k rele yon estim pou tèt yo, m pa kwè menm moun ki ame yo oubyen ki ap finanse yo genyen kapasite tou pou ta genyen, pou ta di yo depoze lèzam. Donk m pa menm kwè gon rezilta ki pral bay lè m ap gade jan m wè Leta pèdi kontwòl sa k ap pase nan peyi an. Lè w gade komisè di gouvèneman, Paul Léonce Villard. Sa k ka vini. Anpil moun panse sa pa regade m, paske yo menm, zafè pa yo regle. E poutan, zanmi oditè, konn sa yon senatè te di m, senatè Jacques Sauveur Jean, li di nan yon diskisyon ke m t ap fè, depi se bèf ou ye, ou mare nan yon bouchri, yo rele sa palan, Kwadèboukè. Depi se bèf ou ye, se nan palan yo mare w, nan bouchri a yo mare w kote y ap tiye bèf yo. Non, gen pa, yo tiye bèf tou Kwadèboukè, nan palan an. Wi, yo tou tiye bèf la. Efektivman, fè l fè de aktivite. Depi e la yo mare w, si w wè yo pran premye bèf, ou mèt kontan, yo pran dezyèm, ou kontan, yo pran twazyèm, ou kontan, gade nan ki nimewo ou ye. Paske si e nan dizyèm nan w ye, depi yo fin tiye nevyèm bèf lan, y ap rive sou ou kanmenm. Sa a se yon pwovèb ou dimwens yon langaj ke senatè a te itilize, ke m konprann e mwen ale kaye m mwen ekri l pou m konprann nou tout ki la a, si nou pa fè yon jan nou menm, kote nou lage nan forè sa a, lyon an poko rive sou nou, paske lyon an jwenn lòt vyann pou l manje. Men jou l pa jwenn vyann pou l manje, l ap rive lakay ou, l ap frape pòt kay ou e l ap manje w. Ou pral di lyon an mechan? Non, se pa paske lyon an mechan. Se paske lyon an li viv de la chair et de la chair fraîche. Fòk li gen vyann pou l manje e se pa vyann pouri l ap manje, l ap manje w. Anben se imaj sa ke m vle pran aswè a pou m pale avèk nou tout k ap tande emisyon Zokiki a lantèn. Ou se pastè, ou se enjenyè, ou se yon, w ap travay nan labank lan, ou se yon medsen. Men ekoute, al gade nan lis 96 moun ke m ekri minis lajistis la m mande ban m rapò sou dosye yo a, konbyen enjenyè ak avoka, konbyen machann ak ebenis ki tonbe e pafwa tonbe anba bal asasen san ke yo pa t travay pou sa. Malerezman, isit ann Ayiti, jodi a, la kriminalite ap pran, ap vale tèren, la kriminalite ap ogmante, zòn yo ap antoure de gang k ap bay dezòd, e le pire, se ke gang sa yo, yo prèske vle al defile anndan ministè afè sosyal pou yo jwenn sètifika de rekonesans yo. Paske yo rekonèt nan anpil enstitisyon leta yo, yo rekonèt kote ou menm ki se sitwayen serye, ou menm ki sitwayèn seryez, ou pa yo pa rekonèt ou. Yo rekonèt yo. Paske yo gon travay y ap fè ki se yon travay detwi sosyete a, fini ak peyi a. Mentnan, zanmi oditè, nou vle konprann ke sosyete nou an se yon sosyete dipokrit osi. Mwen tande Louko Désir, atravè radyo l ap fè emisyon l lan Maten Deba, ki pale de dezòd k ap fèt e chak maten yo mete yo a kritike senatè ak depite. Mwen tande Bob Celine ki li menm chak maten lage yon vèsè pou Sena Repiblik lan, pou chanm depite a, li di moun sa yo anba a se yon kansè yo ye. Mwen li Daly Valet ki di anba a se yon kansè ke l ye pou peyi a. Mwen tande kiyès lòt moun ankò m pa site la a, nonm ki gen pwoblèm avè m nan, sa ki toujou sa k te al pran kòb men la ki te ap fè dezòd. Guerrier Henry. M tande Guerrier Henry ki li menm vire tounen ap kritike le parlement, k ap kritike lèzotorite. M tande Garry Pierre Paul Charles, Scoop FM, mèkredi aprèmidi, k ap bay dèzenfòmasyon ke mwen menm mwen te gen nan men m. e m ap travay sou yo depi plis ke yon mwa. M tande yo. M tande tout moun. Mwen wè kisa yo ta vle pou peyi a kòm jounalis, kòm nèg ki gen mikwo, oubyen kòm analis politik. Mwen wè yo. M tande yo. Men m ap di yon bagay. Jodi a, sa n dwe konprann, pa ka genyen gè antre senatè Jean Renel avèk klas senatè. Cependant, mon papa m'a appris à ne pas me solidariser avec quiconque dans le mal. Depi se nan mal ke w ye, mwen estime ke w nan mal, m ka avoka w. Si m vle al plede pou ou. Men mwen menm, Jean Renel César, yon senp sitwayen, mwen gen yon liy ke m genyen e fòk mwen swiv liy sa a. Aswè a, m vle nou konprann, zanmi oditè, oditris, ou menm k ap tande, ke peyi sa a se yon peyi ki chaje ak ipokrit. E peyi sa a gen anpil mikwo ladan l ki gen patwon. Lòske yo di yon bagay maten, si patwon an rele aprèmidi, lang lan chanje. Langaj la chanje, konpòteman an chanje. Paske se pa le pays qui est le dénominateur commun. Mwen menm, Jean Renel Senatus, nan lit ke m ye a, m te chwazi al devan pèp ayisyen an nan 22 sikonskripsyon pou m mande yo ban mwen yon manda. Manda pou m al kòm senatè. M te di m pral senatè pou la famille, la justice et la sécurité. Lè mesye Mechanste rale mikwo l pou l te fè sa n te konnen an ak timoun Miragwàn nan, n ap wè kòman mikwo isit te vle itilize kont mwen. Alòske, kisa y ap kritike? Y ap di m pa t pale de Martelly. Men erezman m te gen bann nan, m rale bann nan, biw! M di, men li. Nèg a mikwo isit òganize yo pou yo fon konba pastè Muscadin. Yo mete yon kesyon timoun devan. Nou batay avèk gras a Dye ti mwayen ke nou genyen, nou jwenn enfòmasyon pou n demantle akt ke gang yo t ap poze a, paske yo te mete yon timoun an evidans. Ya lè yo sa yo vle fè pase, yo te vle fè pase se mwen ki te vòlò timoun nan, ou di mwen se mwen ki kriminèl la paske m fè jwenn timoun nan. Tande byen wi, mechanste mwen te pran mikwo a, timoun nan se mwen ki te pran timoun nan. Jodi a, se mwen ki gen lyen avèk Anèl. Se mwen k zanmi Anèl, se mwen k konn pale avèk Anèl pou vòt enfòmasyon. Il y a 8, 7 senatè dans la commission. 8, 7 senatè sa yo, komisyon jistis lan, yo gen lis la nan men yo, pandan tout wikenn nan la y ap chache moun, y ap idantifye nimewo. Et mardi, la liste sera publique. Mardi, la liste sera publique. Paske jodi a mwen kwè nou dwe al chache sa k rele peyi nan tout aksyon ke nou menm n ap poze. Zanmi oditè, m di byen wi, mardi la liste sera publique. Paske se peyi ke m dwe wè jodi a. Se pou m konprann lè papa manman polisye a pèdi grenn pitit li k t al nan lapolis non. Se tout yon fanmi ke w mete anba. Se tout yon fanmi ou dekapitalize. Se tout yon fanmi ou fini ansanm avèk li. Lè ti nèg ki aprann dwa, ki premye ti avoka nan fanmi an, paran l fin envesti tout kòb la, epi se li w al pran ou touye, se fanmi sa a ou fini avèk li. Ebyen mwen menm, mwen se senatè de la Repiblik. Padesi, mwen prezidan de la komisyon jistis e sekirite. Fò m fè travay mwen yo envers et contre tous. Mardi, la liste sera publique. Tout moun ki tonton Anèl, ki matant li, ki konn finanse l, ou te mèt te rele Pierre Anilus Senatus, se pou yo al idantifye nimewo w e pou w pral di ak jij denstriksyon an ki relasyon ke w genyen ak Arnel. Parlons de Arnel, èske Arnel nou ka pran l kòm jan moun yo pran l la, yon nèg ke yo merite touye? Moi je ne le crois pas ainsi. Mwen kwè Arnel dwe vin eksplike a la jistis poukisa l fè chwa sa a. Paske mwen di e m mentni l, Se pa t ap janm yon pwoblèm pou yon ofisyèl leta pale ak yon bandi. Dans la mesure où bandi a ap chache chanje lavi l. E lòske yon chèf de gang vote yon senatè, yon depite, yon majistra, yon prezidan, m pa kwè yo vote w pou l toujou rete chèf de gang. Paske mwen menm mwen se yon avoka, m fè kriminoloji. M se yon avoka, m milite. Mwen te komisè gouvènman. M pale avèk anpil moun ke lapolis konn arete. Ase souvan yo di yo pou mwen yon vi, yon vi difisil. Yo gen pitit yo ka dòmi ak pitit yo lakay yo. Yo ta renmen dòmi lakay yo, yo ta renmen rekouvre lapè yo. Sa vle di kisa? Sa vle di mwen menm kòm senatè, se devrait être de mon devoir, de mes obligations pou m degaje m, pou m kreye okazyon, opòtinite pou m pèmèt ak tout jèn ki jodi a ap poze des actes répréhensibles pou yo pase nan lòt kote a, pou y al itil sosyete a. E se sa m fè isi a mwen menm. E sa m fè? M pran jenn gason ki te nan move zafè, m di w vin aprann metye, m peye lekòl pou ou, m voye w aprann metye, epi m ekri UCLBP pou m mande pou w al travay. Se pou sa ke yo vote n. Yo pa vote n pou n ap miltipliye gang anndan peyi a. Et je le dis derrière ce micro, mon frère, si nan konba sa a, Senatè Jean Renel pa dwe desann menm nan Sena ankò, m p ap desann. m ap desann. Paske gras a Dye, mon cabinet, mon université, ma famille, nou kapab viv. Nou kapab viv. Nou la pou n chanje vi moun yo, men nou pa la pou n gate vi moun yo. Jodi a nou vle konprann, sosyete nou an ipokrit anpil. E fòk nou travay pou n chanje pèsepsyon sa a. Nou pa ka pran mikwo n pou n ap bay li avèk de chèf de gang ki ap kraze peyi. Lè m di chèf de gang nan, kèlkeswa otè li, degre li, okipasyon l anndan sosyete a. Li anòmal pou y ap fè sa. Li anòmal e fò n konprann. Jodi a gen moun ki leve kont Senatus k ap pale. Men m se senatè, gen dwàn anba la, mande m kòman direktè dwàn nan rele m pa konnen. Mande m kòman direktè APN nan rele m pa konnen. Mande m kiyès gang k ap kontwole mache Kwadèbousal ke fin kraze a m pa konnen. Men gen ansyen depite ki gen kontwòl yo e ki lwe yo zam chak semèn k ap pran 400 mil goud nan men yo. Lwe zam ou di? Lwe zam chak semèn k ap pran 400 mil goud nan men gang yo. Sa se Jean Ronel Senatus ki di w. Je vous dis que je suis sénateur de la République. Je viens de Ganthier. Gen fwontyè Gantye. Al mande m kijan yo rele direktè dwàn Gantye a, m pa konnen l. Mande m kiyès ki nan imigrasyon Gantye, m pa konnen l. M ap envesti nan komisarya Gantye sou wout Malpas la paske bandi pran zòn nan. Se kòb pa m m ap depanse. Hein? Se kòb pa m m ap depanse. M pa depanse kòb moun. M pa al kote yo pou mande yo depanse pou mwen. M pa fè sa. M pa konn kiyès ki kiyès paske sa pa enterese m. M viv avèk sa yo ban mwen au niveau du Sénat de la République, avèk sa m ka fè au niveau de mon cabinet. Mes chers amis, auditeurs, auditrices, mwen di w, jodi a mwen senatè, mande m kijan, konbyen mache ki gen Kwadèbousal, m pa konnen. Sèlman machann yo, lè yo gen pwoblèm, yo konnen yo ka vin kot senatè Senatus. Paske manman m ak papa m fè edikasyon m a la Kwadèbousal, devan Sen Jozèf, e m toujou repete l. Donk sa a, li pèmèt ke m genyen yon zye sou mache a. Alòske m di w, gen moun ki te depite isit la, nan lwès la, nan kapital la, ki gen chèf de gang k ap kontwole mache fèy la, k ap kontwole mache chabon an, k ap kontwole mache pèpè a, e chak wikenn, k ap resevwa 400 mil goud nan men bandi yo. E lòske mwen menm mwen vini kòm senatè de la République de l'Ouest, prezidan komisyon an, mwen egzije aske yo tounen ak enspektè de polis ke bandi legal sa a te fè deplase, te fè egzile, te fè transfere pou ke lòd te ka tounen nan Kwadèbosal an 2016. Paske menm moun k ap rale bouwèt te konn ap pran bal. Jodi a, fòk sosyete a konprann kisa k genyen. E pinga pèsonn panse yo ka atake a fanmi m. Pèsonn pa gen dwa panse yo ka atake a fanmi m. Kèlkeswa fason an, pa panse sa. Paske mwen menm, m p ap batay ak fanmi moun. M ap batay ak vagabon k ap fè dezòd anndan sosyete a. E si m ap batay konsa, ou ka wè m pa bezwen reeleksyon. Si m ap batay konsa, ou ka wè afè senatè pa enterese m. Sa k enterese m, mwen gen yon manda jodi a, yo ban m pou m fè yon travay, fò m fè travay mwen an pou aprè pou m ka bay kont. Afè mwen gen yon menaj. Bon wi, m tande. Yon menaj a de, men yo di w, lòske w lekòl, gen rekreyasyon, tout elèv gen menm inifòm, w a konn kiyès k ap fè ki klas. Anplis, madanm mwen klè sou sa, l di bon Dye pou ou, se menaj yo di, e pa madanm. Plas madanm mwen ki te non, se pa li yo vin pran. Èske w konprann? Donk c'est pour vous dire que la mafia haïtienne, li pa sèlman genyen Arnel ladan l. Men l genyen moun ki dèyè mikwo ladan l, li gen moun ki nan bwat leta yo ladan l, e m panse limyè pral fèt sou sa. Paske imajine w, du premye mas, du premye fevriye o 22, du premye o 22 fevriye, pou n gen 405 paj apèl. Monchè, m pa kwè minis defans lan gen tout apèl sa a. M pa kwè minis afè etranjè a gen tout apèl sa a. Kantite apèl sa se sou menm nimewo an? Menm nimewo a. Sa vle di kantite moun ki rele? Menm nimewo a. Donk w a konprann kisa sa vle di. Zanmi oditè, mwen vle fè w konprann gen anpil konba k ap mennen la a, konba pou sal moun, bon men erezman yo pa ale nan dwòg, nan kidnaping, nan sa k pa sa. Donk y ap chache kanmenm. Men m gen 21 an ak fanmi m, ak madanm mwen, pitit mwen, n ap viv trè byen e nous sommes une famille unie, pa gen moun ki ka divize la famille Senatus. Je le dis e m siyè l. Paske m se yon père de famille. Madanm mwen ap tande emisyon an, pitit mwen yo ap tande emisyon an. Mentnan, nou ka wè ensidans ensekirite a genyen. Pa gen mache Kwadèbosal ankò. Moun yo pa ale Malpas ankò. Paske nan Papay, gen yon gwoup bandi k ap sòti e pafwa pran moun yo ak tout ti bis yo. Yo fè moun yo tounen esklav seksyèl pandan 2 mwa, y ap kouche moun yo. Aprè lage yo tou ansent, voye yo ale. Qu'est-ce que ça veut dire? Lè machann yo pa ka brase lajan, avyon pa ka desann, pa gen envestisè nasyono, pa gen envestisè entènasyono, ki bò n prale ak peyi a? Èske n ka kontinye konsa? Nou ka pe bouch nou tout, nou ka di nou tout nou pè nou pa pale. Gen moun ki voye di m rest in peace, moun yo di m rest in peace, yo di m repose en paix sénateur, lè yo wè m mouri nan batay ke m antre a. Men m ap mouri pou yon bòn koz, men m p ap mouri. Men m p ap mouri. Car je crois dans la parole qui dit, avec Dieu, je ferai des exploits et il écrase mes ennemis. M pa gen ènmi pèsonèl, mwen gen ènmi de la patrie. Moun k ap fè dezòd anndan peyi a, ke nou dwe korije, paske sosyete a pa ka kontinye konsa. Fòk nou bat zanmi oditè pou nou kenbe laverite kòm bousòl e nan tout demach nou yo pou n pa genyen volonte atake moun pèsonèlman, paske lè n fè sa n ap fèb, lè n fè sa n p ap bon, lè n fè sa nou pa moun. Ebyen m ap di w yon bagay, w ap wè anpil moun kite boulouk la, y ap bat sak pay la. Yo pale de 15 092 euros. M ap montre nou nan rapò la langaj tele, de langaj de telekominikasyon ki li menm tradui, ki transfòme minit an segonn, segonn an minit, minit an è. E pafwa, olye l bay inè, li prefere bay le nombre de minutes, 60 minutes, oubyen l di le nombre de secondes. E pafwa l melanje yo paske se yon kontè ke l ye. Men fò m di w, si m te ap analize kesyon an, m pa t ap repete l. M pa t ap repete l. Men se ekri e vous allez voir nan relve a, se egzakteman sa, 15 minit 92 segonn ke relve a li bay. Sa se domèn telekominikasyon ke li ye. E sa se teknisyen Digicel, Natcom ou Conatel ki ka eksplike kòman yo itilize langaj sa a pou kontè a. Men mwen menm, m di ankò, si mwen te pran tan pou m te gade l, alò di m di l pa t ban m, m pa t menm sonje pou te m di bagay konsa. E m al tande l. Men sa m konnen, tout moun yo konnen. Men vwala, w pale la, alò, ou te vle di, donk, soti, m bliye konbyen fevriye pou rive 22 fevriye. Bon, gen moun ki di, bon, gen lè 32 fevriye. 22 fevriye, 22 fevriye. Donk la, lè yo se sa, 22 fevriye. Donk, enpòtan, sa pou nou konprann, jodi a, se ke gang nan òganize. Gang nan gen moun ki pou mache nan mikwo pou li. Gang nan gen mikwo pou ouvè pou li. E gang sa lè ou fin mouri, se yo k ap tande rele anmwe, k ap kriye ansanm avè w. Donk se lougawou fanmi, lougawou lakou k ap manje w epi k ap ede w kriye. Jodi a li enpòtan pou nou tout konnen, la batay ke m angaje la a, pa yon batay senatis Jean Renel. Se yon batay pou sosyete a jwenn yon mieux-être, pou dyaspora a tounen lakay li, pou envestisman ka tounen, pou sitirans lan fini. Ou pral analize talè, rapidman gouvènman bay yon repons. Kwak m pa kwè nan sa gouvènman an di a. Men si l ta fèt, se ta vrè. Se ta bon. Pou omwen genyen fouy ki fèt pou kontwole machin SE ofisyèl yo. Paske li anòmal, lòske m ap li mesaj m ap wè sou rezo yo k ap di machin k ap transpòte bandi. Li anòmal pou nou menm, pou y ap peye n, pou taks leta, taks sitwayen yo se yo k ap peye n, epi pou n ap fè dezòd anndan peyi a. Verite pou l ta kache.